Mwen di bonjou, bonswa, sa depan de lè n ap koute mwen. Se yon plezi pou mwen pou m kapab monte sou chanèl la jodi a, pou m kapab fè ti pale avèk nou. Pou m remèsye nou de tout jan ke nou ankouraje mwen, nou ankouraje de sa k ap fèt la. Nou montre m pou m plis avanse, paske kèlkeswa sa ke w ap fè nan vi a, toutotan ke ou jwenn ankourajman, w ap plis kenbe fèm. E m ap mande nou toujou rete nan Bondye, toujou kenbe pye Bondye, paske Bondye toujou la avèk nou. Bondye pa lòm, li p ap dekouraje, li p ap depasyante. Lè se sou lòm w ap ye, ou mèt met nan tèt ou yon jou kanmenm, l ap bouke, l ap depasyante, li p ap la pou tout tan. Kenpòt sa ke w ta fè l, li tou prèt pou l mete w atè, li tou prèt pou l depoze w. Men lè se Bondye ki nan lis ou, ki nan dosye w, li p ap lage w, li p ap abandone w. Chèche zanmi l, pa pran lòm kòm zanmi, lòm pa ka fè zanmi w. Yon moun ki ta dwe zanmi w, se yon moun ki ap sèvi Bondye menm jan avè w, ki rete nan pye Bondye menm jan avèk ou, ki rete nan lapriyè, ki toujou ap chèche yon refij lakay Bondye. Men yn fwa ke ou relache, kèlkeswa sa ke wap fè, depi ou relache, menm labib dil, moun ki swe pou li, se pou li l chanje chemiz. Depi moun nan pa nan pye Bondye, menm si w wè lap byen viv, tout afè l ap byen mache, tout afè l ap byen pase, se poko janm vre. Toutotan w pa nan Bondye, ou tankou son kabrit ki lage nan savann san patiraj. Men lè w se yon sèvant, yon sèvitè de Dye, ou gon zye k ap veye sou ou kèlkeswa kote ou pase, kèlkeswa sitiyasyon ou rankontre nan vi a, ou toujou gon fòs ki rann ou pa dekouraje, pa depasyante. Paske Labib di l, lè w gen yon frè w, yon sè w ki nan yon sitiyasyon, ede l. Ankouraje l, pale avè l, ba l fòs, ba l kouraj. Ou kapab jwenn sa nan Som 35. Lè w gen frè w, zanmi w, fanmi w, manman w, papa w ki nan yon sitiyasyon, priye pou li. Difikilte l ye a, l pa ladan l pou lontan. Si l kenbe pye Bondye, li pa ladan l pou lontan. Ede l priye pou l kenbe fèm. Paske gen de sikonstans ou ye, ou santi w sèl, ou santi w pou kò w, ou pa gen pèsòn pou rele. Gen de zanmi ou gen dwa rele ou esplike l sitiyasyon an, l al mete w nan lari, l al vann ou, l al fè moun pou ou. Dèfwa gen menm pwòp frè w, sè w ki andan legliz avèk ou konn rann ou vle chite. Men si w asire w, ou rete kenbe pye Bondye, l ap ede w avanse pi devan. Paske lè yon frè nou, yon sè nou nan difikilte, se priye w priye pou li. Ede l nan lapriyè. Pran jenou w pou li. Bondye ap ede l sòti nan sitiyasyon an. Rete konekte. Pa abandone. Pa lage. Paske Bondye toujou la pou l sipòte nou. Se nou menm ki pa konn mèt nou. Men li menm li konnen nou la. Li la pou l pran swen nou. Li la pou l sipòte nou. E sa k fè jodi a gen anpil moun ki abandone Som 23. Som 23 di anpil pawòl ki te ka ede nou lè nou nan yon sitiyasyon difisil, lè nou nan yon ka ki difisil. Pa met konfyans nou sou lòm, lòm pa ka fè anyen pou nou. W ap jwenn anpil moun k ap pèdi tan yo, rele lòm, lè yo gen yon frè yo, yon sè yo ki nan difikilte, rele lòm pou ede yo. Ki kòman mwen ka fè tèl bagay? Ki sa w wè m ka fè? Yo p ap ba w konsèy pou al nan pye Bondye vre, paske yo di w Bondye aji twò lan. Se pa vre! Se pa vre. Sitiyasyon an l ap kontwole l. Paske lavi an, se menm jan avèk lekòl. Kèlkeswa kote w ye, kèlkeswa sitiyasyon ou ye, menm jan pou lè w nan klas, pandan w nan klas la, w ap fè efò, w ap etidye, w ap met cho pou pase, pou janbe klas la, enben se lavi Kris la, se konsa l ye. De jou an jou, w ap fè efò pou avanse pi devan, epi se konsa tou w ap jwenn plis talan, w ap jwenn plis fòs, w ap jwenn plis kouraj pou. pou rete konekte. Mwen di nou anpil mèsi pou fason ke nou akeyi chanèl la. Rete konekte, n ap toujou vini avèk konsèy pou nou kontinye rete konekte nan Bondye. Ke Bondye beni nou. Nou di Bondye mèsi tou a chak moun ki la k ap viv. Se yon gras paske gen anpil nan nou, nan fanmiy nou, zanmi nou, moun ki te konn sipòte nou, ki te konn ede nou, ki pa la ankò. Men nou di Bondye mèsi dèske l fè nou pral viv yon lòt ane ankò. A chak jou ke ou rankontre nan vi sa, ou wè w pral janbe ane sou ane, se yon gras paske gen anpil nan fanmiy nou ki pa la ankò. N ap panse avè l, se vre, men li p ap retounen viv ankò. Sèlman n ap tann retou de Jezi Kris. Paske Bondye li menm li toujou la e li gen pou l retounen. Gen anpil moun ki pa kwè sa, men li gen pou l retounen. Mwen swete nou kouraj, bòn ane, bòn fèt, ke Bondye beni nou, epi rete nan Bondye, n ap jwenn plis siksè. Ke Bondye beni nou. Ke Bondye ankouraje nou, ke l pran swen nou. Kontinye priye, kontinye rete nan Bondye e l ap fè nou souri nan non Jezi. Ke Bondye beni nou.